Mesye, se nou menm gason ki pou met tèt nou ansanm pou nou brase lide pou nou sove peyi nou. Kiyès nan nou ki gen yon bon lide? Ban m di yon pawòl. Mesye, kisa nou panse si nou rebati Ayiti yon lòt jan, tankou mete plis estrikti nan biwo Leta kou prive pou sitwayen yo jwenn pi bon sèvis? M gen yon lide! Ey, rale kò w lafanm, kisa w konnen, kisa w vo, kisa w itil, ki konsèy ou ka bay, ki chanjman ou ka pote, kisa w gen nan ou ki bon? Ou sitèlman pa gen valè, yo menm arive konpare w ak yon poupe. Ey! Louvri zòrèy ou byen pou tande sa m pral di w la. Nou menm fanm, nou gen anpil valè ak anpil konesans, paske nou se yon èt ki presye, ki chaje ak talan kache ke nou menm sèl posede. San fanm, lavi pa t ap gen nanm. Yon kay san fanm pa fouti djanm. Fanm se manman, fanm se poto mitan tout sosyete ki toujou kanpe malgre yo voye l jete. Fanm se wozo, lè w wè l pliye sa pa vle di ke l kase. San fanm, lavi t ap manke sans. Ah mesye, sa medam yo di a se vre wi, ann eseye mete fanm nan tout sa n ap fè pou nou wè si peyi a p ap gen yon lòt figi. Ann renmen fanm, ann respekte fanm, ann valorize fanm, paske fanm se sèl ki bay sosyete a gou. Onè respè pou tout fanm!